Bonswa tout zanmi mwen yo, kòman nou ye? Se avèk anpil kè kontan jodi a pou m kapab avèk nou sou chanèl mwen an, kote ke mwen vin aprann nou de bagay ki trè enpòtan. Se de sekrè m kapab di li ye. E men se sou WhatsApp. De sekrè sa, de sekrè kache m kapab rele l. Petèt gen moun ki konnen l deja. E si ou gad videyo a ou te konnen l deja, m ap mande w pataje videyo a pou lòt zanmi w ki pa t konnen kapab konn sa. Ebyen de sekrè a se kisa l ye? Premye a, se si yon moun voye mesaj ba ou, li voye voice ba ou epi ou pa kapab tande voice yo, ou siprime videyo, ou siprime foto, tout sa w siprime yo nèt, ou still toujou pa ka tande voice la. Ebyen, ou pral aprann kòman ke w kapab tande voice la moun nan voye ba ou a ke w pa t ka tande a. M pral montre w kòman ke w kapab delibere espas yo. Dezyèm nan, e si yon moun ta gen kontwòl WhatsApp ou, sètadi yon lòt moun ouvè aplikasyon WhatsApp ou a, sètadi li itilize WhatsApp ou a sou yon lòt telefòn, whatever sa l mete l la, ou menm, w ap kapab dekouvri sa, epi ou menm ou dekonekte sa. Sètadi chak lè yon moun ta gen kontwòl ak WhatsApp ou, ou kapab dekonekte sa. Ou pral aprann sa jodi ansanm avèk nou. Se de sekrè sa yo nan yon ti tan ki pa twò long. Nou prale ansanm. La nou wè ekran an la ap gade nou. Ebyen, men WhatsApp la, m pral klike sou li. Ya. WhatsApp mwen ouvè la. Ebyen, nou wè la, anlè a genyen 3 ti ba. N ap klike sou 3 ti ba. Nou prale nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt, nou prale nan itilizasyon done e stokaj. Lè nou rive nan anndan itilizasyon done e stokaj, nou prale nan itilizasyon di stokaj. Nou klike sou li. Lè nou rive la, tout moun ke nou konn pale yo, moun nou pale plis yo, tout moun nou konn pale yo, n ap jwenn yo la. Sètadi, si moun ki te voye mesaj la ba ou a, li nan lis la la, ou pa klike sou pa l la non, ou ale ou klike sou lòt moun ke ou konn pale, ke ou bezwen delibere espas pou kapab tande mesaj moun nan. Ebyen, m ta di pa egzanp la, m prale delibere yon espas la, m montre w kòman. M pral di la, la, w ale la, ou delibere espas, ou klike libérer de l'espace, ou klike, ou wè li make supprimer des éléments, ou klike, imedyatman la, ou wè li make annuler, effacer les messages, ou efase tout mesaj yo. La, ou gentan libere espas, yon pakèt espas, paske imajine ou pa t janm konnen si ou te konn kòman pou te kapab libere espas ou sou telefòn ou, sa vle di ke moun sa ou te konn ap pale yo, yo gen yon pakèt tan ke ou pa t kapab dekouvri sa. Ebyen, n ap tounen dèyè, nou prale kounye a nan dezyèm nan, ki se kòman ou kapab genyen kontwòl WhatsApp ou si toutfwa yon moun ta gen kontwòl li. Ou kapab dekonekte sa. Ebyen, nou prale sou menm 3 ti pwen sa ankò. Nou prale la. Lè nou rive la, nou prale nan WhatsApp web. Nou klike sou WhatsApp web. Lè nou ouvè l la, nou wè pa m nan make pour utiliser WhatsApp web, rendez-vous sur web.whatsapp.com sur votre ordinateur. La, WhatsApp mwen an pa gen okenn moun ki gen kontwòl li. Men imedyatman yon moun gen kontwòl WhatsApp ou, w ap wè li make yon kont Google, li make, w ap wè aplikasyon Google la moute menm. Nan espas yo la, w ap wè aplikasyon Google la make epi ou menm kont ou a anba. Sètadi, li genyen 2 kont ki sou li. La a, pa m nan pa gen okenn kont ki konekte sou li, se sèlman si pa m nan sèlman ki konekte sou li a, sètadi mwen gen kontwòl WhatsApp mwen an, pa gen okenn lòt moun ki gen kontwòl li. Ok? Mwen te kontan avèk nou jodi a pou m te montre nou 2 ti trik sa yo ki pa difisil. E si w te konnen sa deja, m ankouraje w pataje videyo a pou l ka rive sou yon zanmi w, yon moun ki pa t konnen sa. Ebyen se la nou mete fen jodi a nan videyo a. Ou menm zanmi m ki te gade videyo a li te enterese w, pa bliye ban m yon like, kòmante e pataje. Bye bye!